朋友都去新疆實地的了解新疆這些年來的發展變化，來看看我們新疆各族人民享受的安居樂業的生。 Bonjou, bonswa tout fanatik Dwa Lanati San Lejand yo. Ebyen, chinwa papa, nou tout ap branche, nou tout ap branche, nou tout ap abòne avèk Info TV. Nòmalman, nou di ou menm mèsi ki deja fè sa. Chinwa pale avèk nou, li di nou branche Info TV pou nou ka gen plis enfòmasyon. N ap tounen, n ap pran yon ti poz nan yon ti moman. N ap tounen pou yon ti moman. Info TV. Ok, mèsi ou menm ki abòne ak chanèl la, nou di yon gran mèsi. Abòne, aktive ti klòch notifikasyon, w ap wè l pouse de ti zòrèy, epi like, epi share nan gwoup WhatsApp, Facebook, Twitter. 我們也堅決反對任何國家借著涉疆問題來搞政治操弄，或者是打著人權的旗號。 Èske w konn ki kesyon chinwa poze la? Chinwa mande, èske w konn nan ki kontinan Lachin ye? Ok, nòmalman n ap rantre nan videyo a. Epi pa bliye kite yon repons pou chinwa. Ebyen vwala 5 reyaksyon konplètman fòl e kote 5 prizonye ki kondane avi fè. Nòmalman e 2 dam sa yo te arive bat yon timoun ki gen 3 zan. Apre yo fin tande kòman yo pwononse yo pral bay santans yo, ebyen ann gade reyaksyon medam sa yo. For a period of life. You will get credit for any of the time that you've served. That will be Nimewo 2, kote n ap gade jenòm sa te vyole granmoun sa, jenòm nan te vyole granmoun nan, aksyon dwòl, misye te toujou fè lòt aksyon toujou, lòt aksyon, men lè l vin aprann li kondane avi, sèl pasyon li, e tèlman strès pote l, ki aksyon dwòl misye genyen ki vin dekouvri sou li, misye se souri epi baye, epi sansès, epi li tou arive dòmi. Twazyèm. Misye arive tòtire yon tifi de 4 an, nòmalman misye eseye de pou l sove nan men polisye yo, ebyen. Some of the bruises were in the shape of a belt buckle. Man, I ain't gonna let you, man. I ain't gonna let you sit here and say no crazy shit about me, man. No, man, 'cause he's saying shit he don't even know, man. Sir, the testimony showed that you put this child and other child in a No, that's not happening. In a shower with ice cold water. Anybody says anything back there, arrest them. Nimewo 4. Ebyen misye li menm ki te pran yon timoun kote l te rantre andan yon poubèl, misye te tande li pral kondane avi, misye te ap eseye fè tantativ pou l te kapab sove. Malgre sa, manman l te toujou renmen li. Mezanmi, aksyon yo trè dwòl. Nimewo 5. Ce dernier condamné a tué un homme en tentant de le voler. Lors du braquage, il a utilisé un pistolet et a fini. Nimewo 5, prizonye ki fè yon bagay pi dwòl e misye ki te arive tire yon moun ki te gen 43 lane, malgre sa, li te gen madanm li, li t ap prezante eskiz, malgre sa, li te arive kondane avi kanmenm. Ann tande l. I want to take the time off to apologize to the family, say I'm sorry for what I did. I know it was wrong. Now I'm here to take my punishment for what I did. I want to apologize to my mom, say I'm sorry for what I did. You raised me better than that. Ebyen mesye, se te 5 reyaksyon fòl sa yo nou te prezante w. Ebyen ou menm ki ta renmen gen enfòmasyon plis, abòne, pataje, like pou nou ka vini ak lòt videyo pou ou tou. Merci beaucoup ou menm ki pran le swen pou.